Sa k genyen? Men sa m t ap di w la. Misye se pa sèlman ti nwa li rale. Misye se yon vòlè tè li ye, men y ap jwe nimewo pi devan. Se Bondye ki fè m kenbe l nan men. Serye wi? Wi. Ah, men Deji kontre. Manti pa. Ann ale pas, kite pòt la ouvè monchè, ann ale. Ann ale pas. Oh, no, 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 no. 1 29 3 17 32 pè 6 150 000. Ya. Ya, mèsi. Wè, wè, ou pa konnen non, anfèt la. Se pa sèl, se sa k koupe gòj mwen. Kisa w ap pale la, sèvitè? Se pa sèlman nwè misye rale, misye jwe bòlèt tou. On bòlèt li ye. Sèvitè, on rekalga m sot mete pou m rele manman m Ayiti, m tande yo di k pa alèz. E pa vre, rekalga isi a, li pa met nan bank bòlèt. Men ou pa konnen isi. Tann, tann, eskize m. Tout fason vini nan lonbraj nan Brisèl la. Pastè, ann al bay, paske ou ka plis met on solisyon nan sa. Bon vè sou w ap preche chak dimanch ou sou konsa. Sèvitè, pale sa w wè. Bondye pa dakò pou bay manti. Gade zak ou, gade zak ou. Syèl la wo, tande frè m. Syèl la wo. Wi, pas. Misye wè m sot mete on rekalga nan bank lan pou m rele manman m, yo di k pa alèz Ayiti, li di m sot jwe bòlèt. Pase manti, pas. E sa m ap di w, e sèvitè Bondye sa yo a, kounye a la, pou, m pa konn si te konn wè l, pou w ka kwè nan li. E pa vre, pastè. Labib pa mande sa, e pa pastè ki bezwen kwè nan ou non, se sèlman fè Bondye. Vire tounen misye ap preche legliz la. Kòm jwenn ti bòlèt la nan pòch misye. Wi pastè, kounye a ou menm fè devwa. Non, non, kounye a ou menm menm, mwen prevwansyon. Pastè Ben, m pa gen anyen, yon rekalga m sot mete pou m rele manman m. Wè, m ka montre w a kilè rekalga a rantre. Se misye k ap vin bay manti. Pastè, ou kwè misye, misye ou rizèz, misye pi mal pase fanm wi. Pastè fò w mete yon fen nan sa, mwen m pa kite legliz la. Mwen m ap kite legliz la mwen. Ok, mwen mèsi, mwen mèsi. Bon, m te fè nou wè pou m kòl predikatè a, tout fason ki pou m jwenn solisyon avèk kriz sa. Sèvitè, ou kwè se, ou si se mwen k ap jwe bòlèt, sèvitè? Wi, se ou k ap jwe bòlèt. Ou si se mwen k ap jwe bòlèt? Wi, se ou k ap jwe bòlèt, sèvitè. Mwen m kwè nan tèt mwen menm. Kretyen, Bondye pa dakò pou kretyen bay manti, sèvitè. Sèvitè, sa sa ye? M ta renmen w mete yon fen nan sa paske m ap kite legliz la mwen. Se pou l mete l menm pou l wè si se mwen avè w k ap bay manti. A men jodi a misye sa pral fini. Kòm m te fè nou wè pou m kòl predikatè a, tout fason ki pou m jwenn solisyon avèk kriz sa. Sèvitè, ou kwè se ou si se mwen k ap jwe bòlèt? Wi se ou k ap jwe bòlèt. Ou kwè sa sèvitè? Wi se ou menm. Sèvitè sa sa ye. Kisa? Sa sa ye. Sa sa ye. Ok, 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 dja. Se ki sa w Non sa pa pit bòlèt, sa pa pit bòlèt. Serye wi. Pastè pou nou ta wè fò ta pran l pou wè l menm. Ban mwen silvouplè. Non, ban mwen sa fini. Ban mwen sa fini. E sa m ap di w la se pou yo pi bon y ap pase y ap bay pawòl bon moun. E kretyen sa yo pou legliz kounye a. Tout fason ke nou pa ka fè diskisyon nan lari an, ann al lakay la nou va jije bagay la, pa bay la anyen. De tout fason pastè, kote fè a chwaye la nou bat li. Mwen m gen wout m pral fè, m pa nan bagay. Sèvitè sa a t ap fè landjèz sou mwen, se Bondye ki fè yo wè. Li t ap fè landjèz la sou mwen, Bondye fè yo wè yo kenbe l. E ou menm menm, e fich vwaz sa, sa l vle di nan men w? Bagay sa se yon erè moral li ye pastè. Erè moral? No, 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 no. Tout fason ke, pou mwen menm depi kounye a m jije w, 6 mwa sanksyon. A yo bèl sanksyon. Tout fason ke, samdi bò 3 zè, n ap tann ak komite an pou nou montre chita, pou nou tande tout bagay. Sa ap kite tripotay legliz kounye a. M ap avanse. Dakò pas, mèsi. Ok. Gad kote tripotay mete m mesye. Mesye, gad kote lang mwen ak bòlèt mete m. Depi jodi a, m tou kite jwe bòlèt. M tou kite wi. Menm si boul la se yon boul 6, men m p ap jwe l. Bòlèt, y ap ban m sanksyon legliz pou bòlèt, pou tripotay. Depi jodi a, m tou kite sa. Depi jodi a, m met fen nan sa, m tou kite bòlèt mwen menm. Gad yon boul granmoun nan banm yeswa. Dat m kite jwe bòlèt, m kite bòlèt, gad je koko dyab la vin tante m. E poukisa li pat ban mwen lontan? E yeswa li wè, li vin banm boul bòlèt sa. Monchè, mèt mèt pou ti sanksyon. M pap kite l ale fò m jwe mwen menm. Fò m jwe. pawòl sèvitè a pou li, kounye a li panse m pa wè l. Ni l pa ka di m konsa se Grekal kay ta pral mete. Fè m tande tout pawòl. Antouka jodi a m ap kenbe l nan men. Bonjou! Ou konn boul chans la m vin jwe la. Ban mwen 08 47 a reven. Pita m ap vin touche koka ou. M ap konte lè la, m ap konte lè la, m ay touche kòb sa. Touche l. Veye lè. Ay, gade yon lavi. Aa! Jodi a m kenbe w. M kenbe w non, ou pa bezwen lage atè. Ou mèt pran l. Ou mèt pran l. E pa mwen menm avan yè, fwa dènyè lè m t al mete yon kalga, ou te di m konsa se mwen menm k al jwe bòlèt la. Jodi a m kenbe w. Ou kenbe m vòlè m ye. Ou e pa kesyon vòlè. Jodi a m kenbe w avan otèl kote pastè plen di konsa e mwen ki t ap jwe bòlèt. Sa Christian fè menm ou pran l. Monchè, chita, chita. Monchè frè m pa di m anyen. Avan yè ou pa t gen pawòl m te di w pou te pran. Jodi a m kenbe w. Labib di je wè bouch pe. E pa sa, e pa nan sa. Monchè gen moun k ap vin pran pawòl bagay la pou al pase labib moun yo nan. An men tande m tou non, m tande m tou. M ap tande w menm wi. Labib di je wè bouch pe. M boul siw granmoun nan pou l ban m yeswa. Monchè, lè m separe kòb la, a ba li fò la. Ey frè m, mete w atè a sa w ap di la wi frè m. Mete w atè. Antouka frè m, m pa gen de bagay m pral fè kot pastè tèt dwat. Jodi a reyinyon ap fini. Fwa dènyè nou pa t ka jwenn tèt pawòl la, jodi a reyinyon ap fini. Ou mèt ale. Ou mèt ale? Ebyen oke. Anben pran fich ou non. Fich ou pou ou li ye, pran fich ou. Pran fich ou, frè m se ou, se nan men w m te jwenn li. Pran fich ou se ou m te jwenn k ap jwe bòlèt. Bon m kenbe w ap jwe bòlèt ou pa vle. E diskisyon sa mesye? E diskisyon sa? M kenbe ap jwe bòlèt li pa vle pran fich la lage la. Ki moun ki sèvitè m jwenn sèvitè ap jwe bòlèt. Pran, pran, pran fich ou. M pa gen pou m pran m pa konn jwe bòlèt. Non, non, non. Tande, tande, silvouplè, tande. Talè ou mèt pran fich la. Talè ap gen yon reyinyon a 3 zè. Ansanm ak pastè a pou tout bagay sa fini. Paske lòt jou yo ba w 6 mwa Asanmsyon, men kounye a la ou menm w al jwe bòlèt ankò, kounye a ou menm ou pral pran paw. Sèlman a kondisyon predikatè, ou menm ki di m pran l, mwen m ap kenbe l pou nou. Men e pa mwen ki t ap jwe bòlèt, m pa konn anyen. Pran fich la talè pou tout bagay fini, ok. Predikatè mete chita dèyè legliz la, dèyè pou mete sa yo te fò la. Dèyè. Alò, bay mesye, chonje talè ap gen reyinyon a 3 zè pou pase pou tout bagay fini. W ap kite sitirè jodi a. Non, pa pran l. Ban m ba nou bagay. Gen lè vil la soti. Ah, sa e boul la k soti la. Ban m al gade pou m wè kote m jwenn misye pou m pran fich la nan men l. Bagay yo pa ka konsa. Ah! M ap di pa gen afè reyinyon ankò monchè. Oh my God! M pral lakay mwen sèvitè. Bon bagay sa tèlman banm pwoblèm. Non Dja, kot fich la, banm fich la. Dja reyinyon fini monchè, mèt banm fich la. Sèlman ou menm ki di m e predikatè legliz la w ye. Tande, Dja tout bagay ok, Dja reyinyon fini. Non, se mwen menm wi, m te voye yon ti nèg vin jwe la pou mwen. Yon ti gason nèg ki vin la. Wi, e mwen menm ki te voye l. E, ou konnen se sèvitè m ye. Mete l la pou mwen, tande. Tande. M ap jere w wi, m ap jere w, m ap pot pa w la pou ou. Mèsi tande. Pa gen pwoblèm. M p ap fè sa non. E si misye jwenn avè m? M ap fè bòkse pou li. Paske nèg sa yo, yo pral byen pase la. Depi se moun te ou yo sispèk. Lè sa yo akize w, nanpwen dlo ki ka lave w. Rat manje kann, zandolit mouri inosan. Men boul la soti, boul la soti, e fich la nan men salopri. Kote li fò m ay dèyè l. Yo, e ou m ap chache la a, bòs? Sa w di? Boul mwen soti nou kenbe fich nou nan men nou. M kenbe fich. E sa m gen mwen, mwen m pa konn anyen. Bon, ou pa di Bondye mèsi ou sove predikatè a pran fich la, li di pa gen reyinyon ankò. Kisa? Kot fich la? Predikatè a pran.